Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk tonbe sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, envitasyon espesyal pou w abòne avèk chanèl la, silvouplè. Pa bliye aktive klòch la, konsa YouTube ap notifye w a chak fwa m poste yon lòt videyo. E pa ezite envite yon fanmi, zanmi pou yo kapab vin fè pati de kominote sa. Nan videyo jodi a, se pou m kapab montre nou plizyè koup ou kapab fè avèk cheve natirèl ou. Donk, si w enterese, m ap envite w a gad videyo a jiska lafen. Ok, n ap kòmanse. Kòm nou kapab wè, sa se cheve natirèl mwen. M ap pran un peu de pomade, tou senpleman. Epi m ap vin pase sou tout cheve a. Se tou. Answit, m ap pran yon peny pou mwen kapab trase. M toujou di nou, gen yon peny pou trase, gen yon peny pou demele, gen yon peny pou fè chak bagay. Ok, mwen trase li nan mitan, epi apre, m ap trase de sou kote yo. M ap tou senpleman fè de très kole sou de sou kote yo sèlman, epi apre rès cheve a, m ap trase, m ap tache rès cheve a dèyè. Se tou, byen senp e rapid, san ke ou pa bezwen pase jèl, ou pa bezwen pase edge control, ou pa bezwen pase anyen. L ap pran w mwens ke 5 minit pou fè koup sa, li p ap pran w lontan. Donk, koup sa ou kapab fè li kòmsi pou ale a lekòl, pou ale, gen moun ki kapab ale legliz avèk li osi, vwala, lekòl e legliz, vwala, gen moun, ok? Ki vrèman senp e rapid. Ok, jan nou wè a, m ap trese devan, premye devan, epi apre m ap trese lòt kote a, ok? Epi apre w ap bezwen kòmsi de pens pou kapab mete devan, pou kapab fè stil avèk yo. Men sinon, si w vle, ou kapab kite li konsa. Lè m fin trese l, fè nat kole a, apre nan longè a, mwen fè kòmsi yon vani, ok? M trese l an de, m fè yon vani nan de a kòmsi pou li pa t pran mwen twòp tan. M ap fè tou de kote yo menm jan. Vwala. Epi apre, w ap bezwen de pens pou nou kapab tache nan pwent lan, jan m di nou an, pou kapab fè yon stil. Devan tèt la apre, si w vle, ou kapab pase edge control pou kapab plake devan. Osinon, ou kapab kite l konsa osi, sa pa pwoblèm, ok? Jan m di nou an, nan pwent lan, mwen fè vani. Ok, epi answit, m pral mete pens yo. M ap bezwen de elastik pou mwen kapab tache pens yo. Vwala. Avan sa, m ap demele cheve a e pou mwen kapab tache l. Si w vle, ou kapab tache l an wotè. Konsa, mwen, m pa tache pa m nan an wo. Men ou menm, ou kapab tache li anba. L ap fè byen osi an wo ou anba. Mwen menm, m ap fè pa m nan an wo. M plis renmen tache cheve a an wo. Answit, m ap pran yon bwòs, m ap bwose, epi si w bezwen plake l pou w pa mete jèl, m pran pomad, m ap pase pomad ladan l pou m byen bwose l pou tout cheve a kapab byen plake avèk pomad. Ok, men si ou menm ou konn mete jèl, mete jèl pou li kapab plake, byen plake, men m pa fanatik jèl, m prefere mete pomad, m prefere mete dlo diri. Epi konsa l ap plake, ou tache, l ap plake, byen plake. Ok, lè m fin pase pomad, m pase bwòs, epi mentnan m ap mete yon elastik ladan l pou li kapab tache, byen tache. Lè mwen fin tache l konsa, epi mwen pran yon epeng pou m kapab fikse l pou l pa tonbe. Epi apre, w ap pran cheve a, ou woule l. Paske ou p ap fè yon bagay ki vrèman kwafe. Se yon kwafi ki kwafe dekwafe. Konprann? Ou pran cheve a, ou woule l, epi ou gentan fini lontan. Epi nan pwent de cheve devan yo, très kole yo, m ap pran de pens. Konprann, m ap tache, se jis pou kapab fè yon stil byen fasil. Lè ou fin mete l, epi ou pran l, ou woule l ladan l, epi ou pran yon elastik, ou mete ladan l pou li kapab kenbe li byen sere, pou li pa tonbe. Paske cheve a twò fen, li p ap rete. Ou konprann? Vwala. Epi se tou. Wè. Yon fwa ou fin tache de sou kote yo, epi apre se bon, ou gentan fini, ou prè, ou kapab abiye e pati. Se bon. Se fini. Mentnan n ap pran nimewo 2. Ok, n ap pran nimewo 2 a. Nimewo 2 a li menm, nou wè m ap demele l pou m kapab melanje premye koup m te fè avan. Sa li menm m ap fè de vani devan. Ok, m ap trase l. Byen trase, m ap fè de vani sèlman. Lè w fin trase l konsa, epi. w ap plase l nan mitan pou w kapab fè de vaniy lan, ok. De vaniy lan w ap fè li an de, se pa an twa. Lè w ap trese ou fè l an twa, lè w ap fè vaniy ou fè l an de. Ou trase l, ou pran de nan mitan yo, epi ou tounen l, ou woule l, ou woule l, ou woule l. Epi jis ou woule l jis rive jis nan pwent, epi se bon, ou fini. Ou fè tou de sou kote yo kòmsa, kote dwa, kote goch, ou woule l jiskaske li rive nan pwent lan. Epi aprè se bon, li fini. Epi aprè de dèyè a nou pral demele l pou nou tache l. Parèy, ou kapab tache li an ote, an wo, an wo. Osinon ou kapab tache li anba. Vwala, yon fwa m fin demele l, epi aprè m pase bwòs. Bwòs, epi yon pe de pomad pou m plake l. Epi se bon, byen demele tout cheve krepi, krepi dèyè yo la, ou demele tout. Epi ou plake, epi ou fini. Sa m ap tache l yon lòt fason. Mwen pran yon chosèt, epi kòmsa, yon kolan, se pa yon chosèt, mwen pran yon kolan, kolan chosèt yo, fason chosèt. Mwen pran l, mwen pase l, epi mwen redi cheve a, pouse monte, epi m ap tache l kòmsa. Epi m ap tounen pase l dèyè, m tounen pase l devan, epi aprè se bon, tache, ou fini. Se bon, li fini, parèy devan pou kapab fè yon ti stil. W ap pran de pens, ou mete devan, ou kapab mete l nan pwent cheve a, osinon ou mete l nan mitan, osinon ou mete l nan an wo nèt, nan rasin cheve a osi, ou kapab mete l. Vwala, epi se bon, se fini, ou fè stil avè l, epi se bon. Ou al lekòl, ou al legliz avè l. Epi ou fini. Se bon. Mentnan, n ap pase nan twazyèm koup la. Ok, twazyèm koup mentnan. Twazyèm koup, parèy, w ap toujou demele cheve a, w ap demele li, byen demele, epi aprè, w ap trase li nan mitan. Lè w fin trase li nan mitan, demele. Pase bwòs byen, byen, byen. Epi, nou pral fè yon vani kouche. M pa konn si se tout moun ki konn fè bagay sa. W ap fè yon vani kouche, yon fwa w fin pase bwòs, demele, epi nou pral fè vani lan avèk de mèch. Woule, woule, woule. Kòm si w t ap fè yon très kole, men an vani. Swiv pou nou wè. Ok. Lè w fini, w ap pran de très. Lè w fin pran de très ou, epi w ap woule l. Woule l kouche, woule l kouche, woule l kouche, pran cheve, pran de cheve a chak fwa. Pran de cheve, woule youn nan lòt, youn nan lòt, youn nan lòt, epi se bon. Lè w fin rive mouye, lè w fin woule tout youn nan lòt, epi lè w rive dèyè a, w ap woule l, epi w ap mete yon epeng pou l pa dewoule sèlman. Woule l, ou mete yon epeng, ou fini. Epi ou fè de sou kote yo menm jan. Ok, ou mete epeng, ou fikse, epi aprè, bon vwala, mwen renmen lè w wè ou kite cheve yo sou kote, paske e pa yon bagay byen byen w ap fè. Epi aprè, ou mete de ti pens pare pou kapab fè un peu de style. Ou mete de pens, epi devan ou kapab pase edge control pou plake cheve a devan pou l kapab fè byen. Men, koup sa m pa t anvi fè l sou li, epi se bon, ok. Vwala, se bon, li gentan fini. Mwens ke 5 minit, ou gentan fini. Mentnan, n ap pase nan katriyèm, wi. N ap pase nan katriyèm koup lan. Se bon, la mwen fini. Dènye koup sa mwen deside mete edge control ladan l pou m kapab fè fen an byen. Ou konprann? Se bon, m ap plake devan yo byen plake, m ap mete edge control. Jan m di nou an, koup sa, ou kapab ale lekòl avè l. Se plis lekòl ou kapab ale avèk li. Epi, ou kapab ale legliz avèk li osi, paske yon fwa ou fin abiye, l ap fè byen. Ok, epi l ap pran mwens ke 5 minit, vit, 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 pou w fè l. Sa se yon koup ki senp. Senp, cheve natirèl, ki di cheve natirèl? Cheve pa defrize, cheve krepi. Nou konprann? Vwala, donk byen fasil, mwens ke 5 minit ou fini. Epi se bon, ou pran lari a pou ou, epi ki senp, e vwala. Ok? Vwala, donk se bon, se fini. M swete ke nou te enjoy videyo a, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefètke ou pran tan pou gade videyo a jiska lafen. Mèsi a tout moun ki deja abòne, ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, m ap envite w abòne avèk chanèl la silvouplè, aktive klòch la, kòmsa w ap okouran a chak fwa m poste yon lòt videyo, envite yon fanmi, zanmi, pou yo kapab vin fè pati de kominote sa. Pa bliye kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen. Rete branche pou videyo k ap vini aprè a. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo a trè byento. Bizou bizou. Bye!